Mesye, espesyalman polisye yo, but m panse sa fè lontan m pa pale avèk nou, m ret nan silans mwen. But m panse se te pou yon bòn rezon m te chwazi ret nan silans mwen. Mesye, m panse li enpòtan fòk m pale avè nou jounen jodi an. Paske jan bagay yo ap, bagay la ap dewoule nan peyi a, jan nivo ensekirite ap dewoule, e se nou plis y ap bay pote chapo yo, e se nou k ap viktim. M panse fò yon polisye ta vrèman enbesil pou nou pa wè sa k ap fèt la. M pa byen konn kisa k pral gen aprè videyo a, paske m se yon polisye ki trè pèsekite, yo pèsekite m anpil. But, mesye, m pap ba nou manti, e gran timoun nou ye, nou tout fè sant, nou pa idyo, nou pa enbesil, nou wè sa k ap pase a devan zye nou. Pandansetan nèg yo byen konnen sa. Ou sot tande mesaj mesye a sot pase a. Antoulèka m swete ke ou konprann. Men mwen menm sa m pral vle di w la nan moman an, gen de bagay ke nou bezwen fè pou nou kapab rezoud pwoblèm sa yo ke peyi nou ap konfwonte. Li pa plis ke de bagay. Nou bezwen rezoud pwoblèm bouch la, pwoblèm lamanjay la. Pwoblèm sa a nou bezwen rezoud li pou bagay yo kapab amelyore. Dezyèm pwoblèm ke nou genyen, se pou nou rezoud pwoblèm pòch la. Depi nou rezoud pwoblèm pòch la avèk pwoblèm bouch la, ou mèt kwè m ke dife sa a l ap mouri, sann nan ap frèt, chen ap kouche ladan l. Ou mèt kwè m. Se sa a sèlman nou bezwen. Nou pa bezwen anyen ankò. Se pou nou rezoud pwoblèm sa a. E m pa konnen kijan nou pral fè, men se pwoblèm sa yo nou bezwen pou nou rezoud. Ok? E m pap fè twòp kòmantè. Se te mesaje a, Angelo Jeudi. M ap reprann nou pou lòt videyo. Tchaw tchaw.